Frè m ak sè m ki dan lemond, kòman nou ye? Pou yon lòt fwa, se avèk yon bokit lakontantman nou antre lakay ou. Mwen gen ansanm avèk mwen Stevenson la. Jan nou t ap di dènyèman, dènyè fwa, nou t ap pale sou konfli k ap pase an Mwayen Oryan e pale un peu de aktyalite entènasyonal la. Donk deja n ap eskize nou paske dènyè fwa, fò m sensè ansanm avèk nou, e kalite son an pa t bon. E m fè tout efò pou mwen aswè a la e pou tout bagay ta pase byen. Stevenson, kòman nou ye? Monchè, nou anfòm e bò kote pa w e n ap pwofite salye tout entènòt ki anba live. E nou salye w Stevenson. Donk wi jan m t ap di w lan, dayè m eskize m menm bò kote w tou dènyè fwa e nou pa t pase avèk meyè, te gen yon ti pwoblèm teknik. Men jan n ap di an Stevenson, nou sot tonbe nan gè Ikrèn nan la ki poko fini la, k ap bat plen li la toujou. E jodi a nou rann nou kont ke yon fwon ki, yon dezyèm fwon rantre la. Si n ap fè yon ti rekapitilasyon, èske sitiyasyon sa la e li pa jwe jwèt Poutine la san danje? Bon, d'un kote, li fè atansyon oksidantal la bese sou Ikrèn epi yo pouse vè Izrayèl. Donk, e kote ke lontan lè yo te konn ap mande 60 milya pou Ikrèn, se te sèlman pou Ikrèn, e jounen jodi a, e Kongrè ameriken, sitou repibliken yo, 60 milya, Joe Biden te mande 100 milya, e 60 milya pou Ikrèn, men semblerait-il ke yo menm yo di se ke 60 milya yo mande pou Ikrèn nan, fòk yo ta bay Izrayèl 14 milya ladan l, ke bon, atansyon yo, enpòtans Ikrèn te gen un an de cela, li kòmanse chanje. Trè byen. Menm si jodi a la, e kòman ou menm ki ap fè aktyalite la, e malgre n ap plis e fokis sou patikilarite Izrayèl la, men piske e nou manyen pati pa e Poutine nan, selon ou menm e kòman aktivite yo ap mache, kòman Lawousi, gè Ikrèn, Lawousi ap evolye? E yo pale gè Lawousi an? E Lawousi avèk Ikrèn nan la, e èske, kòman sa ye? Èske l fije jan sa te ye oubyen Ris yo an pas davanse, kòman sa ye? Bon, pa bliye ke se yon fwon ki etale sou plis de 1000 kilomèt. E donk, gen de kote tou, se Ris yo ki vle jele fwon an. Men, majorite kote ke Ris yo ap fè atak, yo bouje tou piti. Ok? Pa gen gwo evolisyon, men Ris yo, yo avanse nan plizyè kote ke yo pase a lofansiv. Avèk youn nan kote ke lame ris lan bay plis atansyon e met anpil presyon, se Avdiivka. Yeah. E Avdiivka, y ap, depi anviwon, depi kòmansman mwa novanm lan, yo ap tante pou ansèkle vil sa totalman. E selon medya LCI yo, se kòmsi Ikrèn yo ta pran nan pyèj ris la. Donk, trè byento, nou kapab wè ke se yon nouvo Bakhmut. Èske w wè kote m ye avè w? Trè byen. Donk, revè ki pa gen pou oksidanto yo tou, ki ap plede di ke lame ris lan medyòk, lame ris lan pa gen ase resous ni teknoloji e ke si apre Bakhmut, Larisi ta pran Avdiivka, e pa bliye ke Avdiivka se kote ki pi difisil pou yon ame ta pran, sitou lame ris, pa le fèt ke se yon kote ki fòtifye depi 2014. Sa vle di ke depi lè konfli an kòmanse a lès de Likrèn, pozisyon sa a te nan men Ikrenyen yo. Donk, si Larisi ta arive pran pozisyon sa a, se ap yon gwo, gwo, gwo viktwa pou lame ris. Ok. Mentnan la, donk la nou fon ti pase rapid vit sou konfli ki genyen ant Risi avèk Likrèn nan, men mentnan kounya la Stevenson, jan nou t ap di li la, e m panse ke konfli Izrayèl la, se yon konfli ki vrèman vini nan yon move moman pou oksidan yo. Paske pafwa moun yo konn genyen de langaj nan de sitiyasyon diferan, lòske gon espas de tan ki elwanye de reyalite yo, sa kapab pèmèt moun mwens fè relasyon an. Men lòske reyalite yo ap pase an tandèm, e ke pou n wè posti yo chanje, li vin pa fasilite naratif oksidantal la. E jodi a nou kapab konprann ke Izrayèl ki se te yon peyi ke pèsonn pa t ka lonmen, se sèl bagay sakre ki te gen sou latè, pa le fèt ke oksidanto yo dan le pase te fè yon jenosid sou yo menm, e yo konsyan ke yo menm, si yo pale de sa, se sa k ap fè yo parèt pi lèd. Donk, yo te mete yon fòm de baboukèt pou moun pa t ka kritike Izrayèl, menm si n kapab konsyan pa moman Izrayèl fè de bagay ki kritikab. Donk, jodi a la a, sa k ap pase la a, li pèmèt tout moun delye lang yo pou yo di bagay la jan l ye, e mwen gen enpresyon ke sa pa jwe nan imaj Izrayèl, an pasan avan menm nou antre an pwofondè. Èske ou pa panse ke jan Benyamin Netanyahu ap mennen bonbademan yo sou Palestin, sa pa jwe an favè imaj Izrayèl e l desakralize sa Izrayèl te sanble ye a? Bon, yon bagay ou sot di talè a, se ke dosye Izrayèl-Palestin nan, se t on dosye tabou. Men tout ekspè te konnen ke Izrayèl se yon eta teworis. E mwen menm avè w nan tout deba ke nou te toujou konn fè, ò mikwo, m te toujou di w, eta ki pi dyabolik sou tè a se Izrayèl. Men, medya mainstream yo p ap janm vann sa. Ok? Pou ki rezon nou di sa? Se pa le fèt ke Izrayèl se sèlman pwisans ki atake tout eta ki pi frajil nan Mwayen Oryan. Dè zeta menm oksidanto yo trè pridan pou ta atake, Izrayèl poze fè frap sou yo, malgre yo pa repanti. Donk, pa le fèt ke yo genyen zam nikleyè lan, yo konnen ke si yo atake yon peyi nan rejyon an, peyi a ap gen di mal pou bay yon ripòs apwopriye pa le fèt ke yo menm yo genyen zam nikleyè. E se pa sèl k ap fè politik ki wè l konsa. Defen prezidan fransè a ki se Jacques Chirac, te di Benjamin Netanyahu dirèkteman nan yon apèl telefonik ke li pa kwè nan yon mo ke objektif misye se detwi pèp izrayelyen e palestinyen an e ke pou yo pa ka revandike dwa yo. Donk, lè nou konnen nivo mak prezidan Jacques Chirac, dayè lè w pran Dominique de Villepin ke te, ki se yon referans nan jounen jodi a, se dofen li. Donk, ou wè ki di misye yon bagay konsa, donk tout moun wè misye se yon enpostè. Paske Jacques Chirac p ap pale konsa si l pa konnen reyèlman sa yon vagabon ye. E paske gran mond lan jounen jodi a se sa k ap fèt la a li konnen. Men an 2006 te genyen, an 2003 te genyen, an 2000 te genyen, an 67 te genyen, an 73 te genyen. E Izrayèl toujou fè de reyaksyon dispwopòsyone. Èske w konprann sa m di w? San dekoupe pawòl ou nan aspè sa yo, ansyen pre, alò m kwè ou t ap di sa, dènye prezidan nou panse nou genyen an Frans, se vrèman Jacques Chirac. Aprè sa, tout lòt sa k vini yo, nèg yo koube lechin anba sistèm oksidantal la. Men tout prezidan sa yo monte a De Gaulle, yo pa t janm trè, nèg sa yo pa t janm dous ansanm avèk Izrayèl non, yo te trè klè avèk li, paske lè sa a Lafrans se Lafrans. Pou kontinye. Kareman, kareman. Paske Lafrans alepòk, lè sa pye l pa t liye nan l'OTAN, li pa t sou kòmandman inifye l'OTAN an, oke. Donk, yo te yon nasyon ki endepandan, e sa w di a tèlman reyèl, si w sonje sou De Gaulle, De Gaulle apre, nan kòmansman gè fwad la, l ale an URSS, kote ke li di ke Larisi se yon nasyon l renmen. Ok? Donk, alepòk, m pa raple m si se Adenauer ki te prezidan, e donk, kit misye te kontan ou pa, men misye te di sa k te sou kè l, e l te di klèman ke Lafrans vle toujou gen de trè trè bòn relasyon avèk Moskou. E se sou liy sa a Jacques Chirac te mache. Ou konprann? Se sou liy sa a l te ye. Laprèv an è byen gran, nou wè ke nan gè Irak Etazini t al fè a, gè sanglan, gè teworis, gè kriminèl la, e kote ke alepòk se te Gerhard Schröder ki te chanselye alman, se te Jacques Chirac ki te prezidan Lafrans, se te Poutine ki te ankò prezidan Larisi, kote ke Condoleezza Rice di ke n ap padone Lalmay avèk Larisi, men n ap pini Lafrans. Lefèt ke Lafrans te kanpe fawouchman kont gè sa a. Sa kontinye aprè. Men mentnan, la Stevenson, pandan w antre sou pwen sa a, sa se youn nan kesyon ke m ta pral poze. Jounen jodi a, nou kapab di Lèzetazini, e se pa sèlman Etazini, ann di sistèm oksidantal la, si gen yon bagay li pi fasil konn fè dan lemonn, se konn mete pyèj pou peyi. Men Lèzetazini, m panse ke li eksele padesi tout lòt moun. Paske menm moun ki te konn ap amadwe moun, Lèzetazini rive pran Lewòp, li mare l kankou krab. E l mete l nan pozisyon, li pa kite l gen zam, li fè l totalman depandan, li pa ka deside sa li menm. Donk, w ap dakò ansanm avè m, majorite peyi jodi a ki kòmsi tou natirèlman swiv Etazini nan lagè, li pa bon ni pou popilasyon yo an pati, e wi gen de mwayen ke l kreye, l dirijan sa yo l fòme yo lakay yo, l mete de moun menm jan yo mete an Ayiti an. Men w ap dakò avè m ke pèp yo, yo gon memwa, e pèp yo kèlke pa, ann di ke si dirijan yo, yo se de vendi, men egziste de moun ki edike, ki konprann sa k ap pase, ki konn sa k rele enterè, ki konn sa k rele diplomasi. Mentnan, avèk sa k ap pase la a nan Pwòch Oryan, Èske w panse ke si ta gen yon elajisman konfli sa a, ki ta al mete Lèzetazini bab pou bab avèk Liran, èske w panse tout peyi sa yo kankou yon krab yo pral swiv Etazini nan yon gè parèy? Paske jeneralman lè n ap pale de gwo peyi, di yo gen zam elatriye, men lè w gen yon peyi kankou Liran, ki posede tout arsenal ke l genyen an, yon eksperyans ke Larisi sot ap fè la, li gen tout ak premye pwisans nikleyè di mond. L ap goumen a yon peyi vwazen la, an nou di yon peyi frè, men yon peyi ki ap goumen avè l lemond, 30 peyi akonpanye l. Li pa janm fè itilizasyon de d'armes de destruction massive, e majorite peyi oksidantal yo mete sa kòm limit wouj. Èske w panse ke si konfli sa a elaji, ta mete Etazini bab pou bab avèk Liran, se kòman w panse mond lan ap ye la e moun ki suivè Etazini yo kòman yo ta, ki posti y ap genyen? E se yon trè trè bòn kesyon ke w poze. E se youn nan gè k ap pral pwouve yon pakèt bagay m konn di nan plizyè emisyon ke nou fè. Paske Etazini se yon pwisans de pwojeksyon. Etazini se yon gwo nèg ki gen yon twoup bò kote l sou nan yon katye k ap bay moun presyon. Donk, depi lapolis la pa rèd vre, zam ilegal sa k nan men l lan ka pran kòd avè l. Sa fò wi, yon bèl egzanp w ap bay la wi. Wi, vi a sa k pase la, tout Mwayen Oryan yo konstène, yo vekse e yo te ka fè de reyaksyon ki pi bèt, ki pi sovaj vizavi de Etazini. Men se pa le fèt ke majorite dirijan ki la yo, yo leve, yo jwenn dè zakò de peyi yo ki te la byen avan prezidansyèl. Donk, pran de pozisyon radikal a fas avèk Lèzetazini kapab konpwomèt yon pakèt akò. E pa egzanp, lè nou pran sa wa Jòdani fè konprann ke Etazini ap seme kawo nan Mwayen E somè Etazini-Jòdani ki te fèt, li anile, li pa wè rezon pou l fèt. E sesi, si w ap gade tout alye Lèzetazini nan Mwayen Oryan an, se yon sèl bagay yo di, yo di Etazini sòti pou detwi rejyon an, e yo di Izrayèl se yon eta teworis, pami lèkèl nou jwenn prezidan tik lan, ki se Recep Tayyip Erdogan, ki fè konprann klèman ke 100 tan de sela, Palestin se te yon vil tik ke l te ye. Paske pa bliye ke lè te gen Anpi Otoman, li te sòti depi Lagrès, Lagrès se te yon eta anndan Anpi Otoman, li te sòti depi Lagrès rive jiskan Siri, pase pa Palestin. Èske w wè kote m prale? D'une certaine façon, rejyon an, jan mwen avè w nou leve nou fèt nou jwenn li konsa, li p ap toujou konsa. Oke? E kounye a la, lè Izrayèl vin ap fè jan de bagay sa yo, pa bliye ke Izrayèl, nan gè Kippour e 67 lan, Izrayèl te batay a yon pakèt peyi nan rejyon an, li te batay avèk Ejip, ou wè ke Ejip, ou wè ke Palestinyen yo ap pran refij nan dezè Sinayi an. Pa bliye ke nan gè 67 lan, la guerre de 5 jours, Ejip, Jòdani, Lasiri, tout peyi sa yo te batay kont Izrayèl. Èske w wè kote m ye? Malgre se yon lòt reyalite, se pa menm epòk la, men lè prezidan aktyèl Ejip la ki se Sisi, oke, Abdel Fattah al-Sisi, donk lè misye te timoun, gè sa a li te konnen l. Èske w wè kote m ye? Li te konnen peyi l te batay kont Izrayèl. Donk se vre se pa menm reyalite nou pral fè anfas Izrayèl pou sa, men l pa fè l byen. Non men se pa san rezon m tale ap di w les peuples ils ont une mémoire. Pèp yo gon memwa, donk yo pap bliye l. Donk, se la m pral rive avè w. E lè nou pran 2 gè Etazini fè kont Irak, gè m kwè 90 e sou Jòj Bush pè avèk gè 2003, yo te pase pa Arabi Sawoudit. E lè n ap gade jan Arabi Sawoudit kanpe fas a pozisyon Arabi Sawoudit nan konfli sa, li pa sètèn ke ni Arabi Sawoudit, ni Jòdani, okenn peyi nan Mwayen Oryan pral bay Lèzetazini tèritwa li pou vin fè gè avèk li. Donk, si okenn peyi pa bay Lèzetazini feu vert pou deplwaye cha de gè li, am pou al fè gè avèk Iran, donk Etazini pral oblije fè frap de lwen. Men fè frap de lwen, kote w pral fè frap de lwen? Ou pral fè frap de lwen avèk ti kòvèt, desware nan misil avèk pòtavyon. Ebyen, depi bagay sa se sou lanmè a li pozisyone yo, Iran gen misil ki kapab vole jiska 2500 kilomèt. Donk, e tout bato ameriken yo ap retwouve yo a pòte de tir de lame iranyèn. Ki pral vin fè ke nan yon jounen, Etazini ka pèdi prèske tout flòt li genyen nan Mwayen Oryan. E san konte, pil baz ke Lèzetazini genyen yo, Iran gen dwa tire yon flo misil sou yo, kote ke Etazini pa gen yon grenn militè nan Mwayen Oryan. Donk, yon konfli konsa, se yon konfli kote ke Etazini ap retwouve li pa pi sèl, se li ap retwouve ke li menm avèk Israël. Se si ke Okenn peyi nan rejyon an pa pral batay okote de Iran pou plizyè rezon. Paske Izrayèl se yon chen fou ki gen yon zam nikleyè, okenn peyi pa ta swete Izrayèl lage yon bonm atomik sou li. Oke? E mezi radikal ke Iran pran depi dè deseni pou devlope yon stòk, yon asenal de misil sifizan pou detwi Izrayèl, lòt peyi yo pa gen politik sa a. Men tou yo pral epole Etazini, donk se yon gè y ap kanpe, y ap kanpe lwen pou Iran, Etazini, Izrayèl defann tèt yo. Èske w konprann sa m di la? Donk se konsa. Ok, men Stevenson, on lòt detay. Avèk disiplin ke Lawousi fè montre, sa vle di ke Lawousi montre l ap nan batay l ap fè avèk Likrèn. E majorite peyi ki anfas li, menm Lachin, yo di limit wouj lan se bonm nikleyè. E fò nou trè sensè, si gon sèl peyi sou latè, tout tan y ap akize Poutine ap fè menas nikleyè, men si egziste yon grenn peyi sou latè ki vide bonm atomik sou moun, li pa rele Lawousi. Ok, e m pa kwè gen 2 peyi ki fè l. Èske nan kad yon afwontman dirèk ant Liran, paske nou pa dwe minimize Liran, m kwè se montre tout arsenal, tout potansyalite ke l genyen, e m kwè ke jounen jodi an, nou dwe sòti nan liy kote ke n ap fè istorisite de gè nan bouch, reyalite tèren an montre ke ou ka gen tout zam bò kote w, men gen de gè w ap goumen avèk yon peyi ki pa gen zam nikleyè, gen prensip fò w aksepte. E si an Pwòch Oryan an la, Lèzetazini al demare jis an Amerik, pou l foure kò l nan Pwòch Oryan an, m pa kwè ke l se premye moun k ap ka pral itilize zam non konvansyonèl nan kad on gè konvansyonèl. Mentnan, èske si reyalite sa a rive la a, disiplin ke Larisi fè prèv lan, èske w panse ke Lèzetazini, si l ta pran bon tabò, ke kòmanse ap kraze, an nou di, paske n ap fè analiz, y ap kraze pòt avyon ke l genyen, y ap desakralize sa l genyen an tèm de envensibilite li, èske Lèzetazini ap kapab fè itilizasyon don bonm oubyen don zam de destriksyon masiv? E m kwè nou te pran pwen sa deja nan emisyon deja. Li pa t reyisi, se menm emisyon sa a ke m te fè a, ki pa t sòti byen ke nou te deside pou nou te refè a. Ah, mwen, ce que mwen konnen de oksidanto yo e sitou Lèzetazini, lè yo bezwen itilize yon zam, y ap akize w menm de sa w pa fè. E pa egzanp, yo kapab di w yon pòt avyon oubyen yon vil, yon rejyon, yon katye kèlkonk, Iran te itilize bonm a fosfò, li itilize bonm am chimik, oke, yo. Y ap kreye de senaryo e pou yo di ke pou ke Iran te itilize yon am chimik nan sou yon vil an Izrayèl oubyen li te frape yon pòt avyon avèk yon pòt avyon avèk yon am chimik kote ke gen militè ki entoksike, ebyen y ap di ke y ap reponn li avèk yon am chimik e am nikleyè la tout se kategori de am chimik. Y ap toujou gen senaryo pou yo kreye. Paske yo, pa egzanp, lè w pèdi yon gè fas avèk Taliban yo, Taliban yo se yon òganizasyon, yo pa yon eta apa antyè, menm jan avèk yon peyi. Èske w konprann? Se yon mouvman li sanse ye. Men, lè ke Iran li menm, ki se pi gran pwisans nan rejyon Mwayen Oryan, si n ap serye, se pi gran pwisans, san ke yo pa gen stati nikleyè, ou wè yo mete Hezbollah kanpe sou pye, yo gen Houthi yo finanse, Houthi du Yémen yo, yo gen band de Gaza e Hamas yo, yo menm yo finanse. Donk Iran gen dè alye non etatik, men se de gran alye. Sètadi ke yon peyi ki pa enplante w nan rejyon jewografikman, w al batay avèk Iran nan yon rejyon konsa, ou ka pran yon rale ou pa t janm imajine. Donk, Etazini pa gen dwa pou l fè, pa gen aksè pou l pèdi yon lòt. Pou ki rezon pa gen aksè pou l pèdi yon lòt gè? Li pèdi gè Afganistan, li pèdi gè Irak la, li pèdi gè Siri an, e Larisi genyen gè an Siri an li menm. Larisi genyen Tchétchéni, li genyen Lajòji. Ou pa ka vin pèdi yon gè konsa fas avèk yon advèsè de tay tankou Iran. Donk, si yo pèdi gè sa, menm tankou dè alye ke yo gen kòm Arabi Saoudit, Qatar, aux Émirats Arabes Unis, y ap di non, se pa nòmal pou tiye Lèzetazini. Donk, yon moun, yon pwisans ki pa ka genyen okenn gè pou kont li, nou pa ka nou menm, nou ipoteke sekirite nasyonal nou pou yon peyi konsa. Donk, k ap vle fè kisa? Se sa w t ap di a la, y ap gen le chwa ke frape Iran de fason sevè pou okenn nasyon pa kenbe tèt fas a Etazini. Men, pou fè l, fòk yo kreye yon istwa, fòk yo kreye yon senaryo. Senaryo sa pral kreye, yo menm lè yo konnen lemonn antye pap fè l, pap konnen masak, men fòk yo frape Iran. Men atansyon, pèsonn moun jounen jodi pa konnen èske Iran pa gon zam nikleyè deja. E si Iran ta pran yon dosye pou ta pran yon gè avèk Izrayèl ou Lèzetazini, Iran nan mwens ke 3 mwa ka fè yon bonm atomik. Èske w konprann sa? Donk, pa mete nan tèt ou ke si Etazini frape Iran, Iran pap ka frape l tou. E sa pou mwen yon bonm atomik, yon bonm atomik se yon chaj. Se yon chaj a detonasyon nikleyè mete plitonyòm ladan. Ok? Ebyen, lè w gen bonm sa, kisa w fè? Ou ouvè misil lan, si misil lan te gen bonm konvansyonèl ladan l, ou retire detonatè konvansyonèl li gen ladan l lan, ou mete am atomik ladan l. Donk, nenpòt misil alopòte ke Iran genyen, li mete yon bonm atomik ladan l, li ka frape kote ki sansib. Li ka frape Izrayèl. Kòm Etazini trè lwen, li pa ka frape Etazini, men li ka frape yon alye Etazini. Ou wè kote m ye avè l? E ankò, li ka frape pòt avyon. Tèt chaje, m tande moun yo di m la vwa sa ba toujou la Bondye bon nan kisa m pran la. Men mwen gen Nesmy la misye notifye m vwa ba, m gen manzè Choublak ki di m li ba, donk se sur ke de tout fason m mete l pi prè ke posib ok, donk n ap gade yo pa bon, yo di l ba men se pa, m panse dènye fwa l pa t bon menm. E m fè maksimòm m ap gade pou m wè pwochèn fwa genlè se desktop la pou mwen enstale ankò menm. Oubyen tou e avan menm lè nou fè emisyon nou ka eseye fèl tou e yon fason pou nou. Yeah paske nan kas mwen an sòti byen menn men yeah man m panse se meyè bagay ki pou ta genyen se ta enstale telegram desktop la oubyen lè m ap fè li banm anpil pwoblèm m te fèl oubyen whatsapp desktop la depi w fè whatsapp desktop la ou pataje la lyen ansanm avèk Ustream nan otomatikman li tou li anndan sistèm nan. Lè w pale se anndan sistèm nan w pale. Li pi senp. Yeah, li pi senp. San apèl la w pa pran. Donk, on lòt fwa la, n ap eskize nou la paske moun yo ban mwen notifikasyon an. E n ap fè maksimòm kolekte. M pa konnen, èske nou arive tande vwa a pi wo? Fè m on ti sin pou mwen wè. Bon, de tout fason, nou pa ka fè pi byen ke sa a tou non. E ou konprann? Nou pa ka fè pi byen ke sa. E nou eskize n pou lòt fwa, n ap korije l, men nou pa ka fè pi byen ke sa, se maksimòm nan ke m fè. Donk, mentnan la, Stevenson, sètènman, nan kad on afwontman konsa la, alò, pi gwo pwoblèm ki kapab rive Larisi la li menm tou, se dosye Likrèn nan ki fè ke li gon bout fè nan pye l. Li pa kapab, si pye Larisi te fini ansanm avèk gè ann Ikrèn nan, e m p ap ba w manti, Pwòch Oryan t ap difisil pou Ameriken yo avèk Izrayèl anpil wi. E monchè, Etazini, Larisi, se fòs byen. Ris yo pa kwè nan seme kawo nan Oryan. Ou konnen, sa m pral di w ankò, ou konnen sa k fè Ris yo antre nan gè Siri an 2015. Yo pa antre nan gè Siri an pou pwoteje Bashar al-Assad. Yo antre nan gè Siri an pa le fèt ke yo wè Eta Islamik lan, petèt alepòk moun nan pa t nan bagay, yo pa t konprann sa ki, moun yo pa t konprann sa ki Eta Islamik. Eta Islamik lan, sa l te vin fè, li efase eta moun yo te, otorite ke popilasyon yo te vote nan eleksyon an, li. Menm sa yo fè nou an Ayiti, jan yo mennen Ayiti an. Yeah, kisa l fè kounye a la? Yo plase chèf. Pa egzanp, yo te pran Raqqa ann Irak, ki se te kapital, ki te, tande byen, ki se te kapital Eta Islamik la ann Irak. Te gen Alèp an Siri, ki se te kapital yo an Siri. Yo te genyen kapital yo tou an Libi. Donk, gen seri de plizyè peyi ki gen fwontyè, epi yo kreye yon Eta Islamik anndan yon rejyon. Alòske, ou jwenn 12 mil Ameriken, ou jwenn nenpòt 17 mil Ris, ou jwenn nenpòt 5 mil Fransè, lemond antye al fè teworis, al fè di djiyad nan rejyon sa. E kisa k vin pase? Pa le fèt ke rejyon URSS lan, li, lè URSS eklate, li bay 15 eta, li bay 15 nivo eta. Men lè w pran Ewòp de Lès sa, se rejyon te gen plis moun ladan. Ki vin fè kisa? Kote Ris yo di, bon, tou lè 15 eta a 14 eta sa yo ki te fè pati de Linyon Sovyetik, nou pa gen fwontyè rijid avè yo. Sètadi ke pa gen de fwontyè strik, on Kazak, on Kirghiz, yon Ikrenyen pa bezwen anpil fòmalite pou l travèse fwontyè pou l antre. Donk, si nou kite Eta Islamik nan Azi Santral la devlope konsa, li pral vin bay kisa? Li pral vin ke atak la pral ka fèt plis an Risi. Èske w koute m? Ok. E lè Putin ap gade tou, kote ke Obama ap fè previzyon pou l antrene 20 000 òm sou 5 an. Sa vle di ke paske Donk, Larisi, lè ekspè militè ris, paske la, avantaj ke Larisi genyen li menm pa rapò avèk Oksidanto, se ke majorite moun k aprann fè gè an Risi, yo pa al aprann fè gè avèk Kalachnikov. Yo ale nan inivèsite, yo fè 4 an, 5 an ap aprann abilite e ce que c'est la guerre. Èske w konte byen? Se pa pou san rezon ke w wè y ap rele Dmitry Surovikin nan, ou wè ke mi sa li ekri sa. Se a linivèsite ke donk ou aprann fè gè. Èske w wè lojik la? Men kisa ekspè militè ris yo wè? Yo wè ke Eta islamik la malgre yo pwisan, yo gen gwo finansman, men yo pa genyen sa yo rele sistèm DCA. Sa ke w tande yo rele Patriyòt, S 400, S 300, sa se sistèm anti-aeryen ki ka pwoteje tèt yo. Ebyen, yo di kisa? Ebyen, yo di byen, si lame Bashar al-Assad ki pral batay osòl e ke aviyasyon militè ris lan ap fè frap pou akonpanye yo, ebyen Eta islamik lan pap ka reziste avèk frap. Ebyen, yo fè 3 mwa, paske avyon ris yo genyen dè ekipman nocturne, sa vle di menm nan nwit avyon yo wè, yo fè 3 mwa ap frape jou e nwit. Ebyen, pandan 3 mwa sa yo, yo libere kapital la ki se Damas. Ebyen, sou 6 mwa, 9 mwa, 1 an, Larisi gentan rekipere 90 pousan teritwa ke Risi te gen nan men l. E jiskaske n ap pale la, Larisi genyen gè la kont Eta Islamik. Sètadi ke Putin pa t antre nan gè la pou te al pwoteje Bashar al-Assad, men l t antre nan gè la pou l te pwoteje fwontyè l. Sa vle di ke Mwayen Oryan an wè l jounen jodi a tankou l paske si gon konfli, se pou Larisi li ap bon wi. Paske Larisi gon chyen k rele Ikrèn nan pye l, nan moman li ba l yon souf. Men atansyon, si pa t gen chyen sa, gè sa te ka fè nan Mwayen Oryan, nou pa konn sou ki sa l ka debouche. Paske yon konfli nan yon anplè konsa, ou pran Iran ki se yon grann pisans, Izrayèl ki se yon pisans nikleyè, li vrèman nan. Non men, pou ki rezon mwen fè apwòch sa a, se apati de nouvo fè k genyen yo tou. Paske jounen jodi a la a, ki sa k fè ke Lawisi pa bat Likrèn byen rapid? Se pa le fèt ke li gen sipò 30 peyi oksidantal. Mentnan, ann imajine ke Ikrèn ta kapitile la, yo jwenn yon mwayen pou ta jwenn yon lapè. Nan jan y ap abandone la, Likrèn ta kapitile rapid, Lawisi jwenn yon negosyasyon. Ou pa panse ke menm nwizans ke Lèzetazini te pote ansanm avèk Likrèn, 30 peyi sa yo, li menm li pral bay sipò endirèk avèk fòs sa yo ki pral anfas Lèzetazini an, pou rann lavi yo difisil tou? Ebyen, asimetrikman, se konsa Larisi te dwe reponn. E se la pou nou wè sans degre responsabilite Vladimir Poutine. Vladimir Poutine te gen dwa, malgre m tande Hezbollah gen de seri de misil anti-navir sovyetik. Men, Vladimir Poutine, si l te yon nèg, yon otorite ki responsab, se kisa l t ap fè? E li t ap transfere de seri de am anti-navir, de seri de ansyen sistèm anti-ayeryen S 300 e S 200 pou frape avyon izrayelyen yo, frape avyon ameriken yo e frape pòtavyon yo avèk de misil anti-navir. Èske w konte m la? Men nou pa wè se sa misye fè. Misye sèlman okipe l de Ikrèn, men li pa vle anvenime Mwayen Oryan pou koz ikrenyèn li an. Donk se yon posti d'une autorité responsable. Antouka, Stevenson m panse nap kanpe emisyon an la menn, pase m gen enpresyon m pa wè moun ap gade e emisyon an anime, m panse son an genlè pa sòti byen pase yo notifye m sa. Dosye sa fò n korije pou n pa fè fas avèk menm reyalite a menn. Pase gen yon pakèt pawòl k ap di. Nou ekskize n devan moun yo pou n korije pwoblèm nan. Ekskize menn. Mèsi anpil menn. Anfò. Yeah. De tout fason nou ap pote ekskiz nou yon lòt fwa la. M fè tout aranjman. Mwen tande nan kas la la nan kas mwen an. Alò m pa gon moun dirèk k ap tande. M tande trè klèman e m te tande vwa Stevenson nan lè l t ap pale men daprè sa m gen kòm notifikasyon. Ta sanble live la pa tap pase byen Stevenson pat pase byen donk si se ka sa m pral tande li nou eskize nou nou swete korije sa m pa konprann sa kap pase e o li pa ta dwe pase konsa m salye nou ke Bondye lavi a pwoteje nou ayibobo nap pale. An pasan nap envite w peze ti pous ble a, kòmante avèk pataje konteni an pou kapab ede plis moun wè l e sitou sitou pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa.